di m fanm nan bon fanm. Jeff, ou zanmi m lontan. Mwen k fè w vin abite nan yon katye, pou m ta lage yon move fanm nan men w. Dada, man. Timoun tchwèt ou menm. Wè si w bliye non m Men li, papa. Men Jeff. M di l pou l al kote w, li di w fè papa w pull up li menm. Jeff, men papa m. Se ou k Jeff la? Sa k ap pase konsa? Sa k pase konsa menm? Ou antre lakay mwen. An se tifi an. E pa konsa nou renmen, nou renmen, fò l di w sa nou renmen, e mennaj mwen. Mwen menm m vle marye Jeff, m vle marye paske m ansent. Dada, ki de kòman w vle marye a Dada? Mesye, mesye, mesye. Men m panse e prank talè, talè. Mwen m panse e prank li t ap prank mwen. Sa prank lan? Sa prank lan? Zòt nou konn sa k pase, moun pa antre lakay mwen pou pran. Non, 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 m ap pran responsablite m. M ap pran responsablite m. Marye a Dada. M vle pou l marye paske m ansent. Paske papa l lòt bò a, sa fè mwen lè m te plimen w te gwòs mwen w pa t mande m maryaj. Pa met bouch ou la ou menm nan, pa met bouch ou la. Antouka Dada w anraje. Ou pa sonje jan n te konn fè l, ou te konn kontwole dat yo byen pwòp ou pa t konn gwòs. Paske papa l Sa vle di konprime m te fè w pran Dada, ou te pran l. Ou pa t ka fè sa pou misye? A nou anraje. Antouka jèn kore jèn, misye pa fout marye. Lakay nou jèn gason pou tout jèn gason ye. Ou te jèn tou, jèn. Mande l pou wè nou, mande l pou wè nou. An e konsa, e sa w fè m Dada? Tu as brisé mon cœur Dada. Bon, bon, Dada, ale met men pitit mwen te jete a. M pale nou, m pale nou, sispann fè bri nan kay la. Nou te ap pale men kounya men polis la rive. Hold up. Vwazen. Oh, kòman w ye la vwazen? Anfòm ou va, e papa m ki voye m la wi. Papa w ki voye w la? Papa m di pou m di nou konsa e pa sèl nou menm ki rete nan apatman an la. Enben papa w konnen nou gentan rete avè l isi a? Kòman w ye vwazen? Enben apa nou la n ap kenbe pou papa w voye w. N ap manje an fami. Enben ou konnen, n ap pran ti bagay la wi. Oh man, m panse polis wi men. Kòman nou ye? Anfòm. Esina. Esino. Nou la, nou la, nou la. Sa k ap fèt? N ap woule yon bèl mizik. Mwen renmen mizik sa wi. E vre? Enben. Mizik lan bèl. Enben, nou mèt kontinye jwe li. Oh, m p bay radyo n vole.